Yo, bibi, sa k gen la menm, frè? Yo, madanm ou gen bon chans li jwenn mwen la, frè. Wi, vre wi, beb. Pandan m te deyò a, gon pwoblèm kounya la, m fè nan wout la, m pa menm konnen menm. E pa manti non, papa. E pandan m kanpe nan zòn nan la menm. Epi l ap pase bay. Kòm li pa konn wout lan, li mande m enfòmasyon. Mwen, m pral montre l estasyon kamyonèt la menm. Sa e baz. L ap pase nan zòn nan, li pèdi. Sa fè dezyèm fwa w pèdi. E ou k chofè a, ou ta pral mennen l? Sa w fè konsa menm? Bon m di w enfòmasyon l mande m pral mennen l pran kamyonèt li. Enben oke frè m. Ban m kle kamyonèt la, m pral mennen l anlè a. Ah monchè, sa w fè konsa menm? Premye pèdi l te pèdi, m pral avè l pou l pa gentan fin nan fwaye nèt, tande frè m. Ah jalouzi w ap fè la monchè. Respè papa. Ah monchè, ah monchè. Yo, Bibi, sa m tande a e sa baz? E pa Ronaldo di m wap bal drama pou ti fanm nan? Drama? Drama pou kisa menm? Yo, m pap janm nan kontan yon patnè m pou fanm non menm. Bon eksplike w sa k pase a baz. M kwaze ti manzè a misye menm. E li di, misye gentan blood mwen. E ou konnen fanm tou la pou kòmsi pou kraze afè moun. Mwen, m kwaze misye. Otomatikman m wè fanm nan la. E fanm nan konnen m avè l. Li di m oblije moutre m fistre bay. E si m pa moutre kòmsi si m pa fè reyaksyon, fanm nan ka panse m tou pa pran l pou anyen nan yon sans. Men m pap janm al nan kont a nèg pou fanm monchè. Okontrè menm gen ti madanm mwen la m ap bere menm ti. M pap janm konsa mwen. Ou renmen bagay fistre bagay sa yo. M te gentan diskite pou ou baz. M gentan konnen pa gen youn k ap nan nivo sa kòmsi pral nan bif pou fanm. M te tou di, m te tou met misye alèz tou. Di misye, pa vre mwen menm lè w ta wè Bibi fè sa baz, li fè yon reyaksyon pou fanm nan ka wè menn. Men an reyalite, li pap konsa menn. Nou pa janm fistre mwen. Plip plip. Bon chaje fanm. Ah, mesye fò n chanje mesye. Alèz wi baz. Epi ou konnen nou pap janm fake. Men pa nan de sa men ou konnen kòmsi m anvi pote chanjman lakay mwen menm. E nan kòmsi lè m di w chanjman nan ki sans? A vrè di nan fason kòmsi m ap viv menm. A vrè di mwen ka toujou fè ti tèk bòwonn, fè ti kraze bagay wi men a yon nivo, a yon limit. Paske menm m pap ba w manti, lè m fè pwa ti cheri m avè l la avèk lòt lady yo menm m wè se de bagay diferan. M pap ba w manti baz, cheri a pote anpil chanjman lakay mwen. A vrè di menn, m pap dakò al pèdi l pou nenpòt grimas paske tou di w on malandren ka fè w pèdi madanm marye w frè. Nan chache grenn kraze papa yo. Non serye menn, se di menn, m pral jere lady yon lòt fason menn. Bon m pa t jalou mesye. E di, m pran, e di, wè menn. Pandan m ap di w sa, game frè a bay la menn. Sa fè m mal pandan se te son moun m t ap kraze konsa konsa. E di m pa bezwen di w se bon ti madanm mwen. Defwa ou konn ap bere ti pistach ou, w ap manje l pa ti grenn, on vakabon pase l fè manba avè l. E di men tout bagay sa w ap eseye evite li. Apa lò menn, n ap desann menn, m ap tou pase kot ti cheri a avè w petèt m a tou fè w fè konesans avè l menn, sa w panse? Alèz wi. Bèl ide wi, pandan w ap di sa menm. M renmen sa wi. Fò gen chanjman, n pa ka ret on sèl jan mwen. Kòman w ye la cheri? Mwen byen, ou menm? Ah, m poze, w ap fè bèl timoun? Konnen m panse avè w anpil semèn sa yo. Mwen menm tou. Bon, mwen menm ou manje cheri? Wi, m fè sa, ou menm? M fè sa. Aprè sa, tout bagay anfòm? Ou bèl wi. Mèsi. Epi tou cheri, m te wè kouzin mwen maten an wi. Kiyès sa? Kouzin ou te ban m nan. Seryezman, kòman l ye menm? Li anfòm. Li pa di w kòman fanmi m ye menm, timoun andeyò yo kòman yo ye? Ou rekòmanse ankò? An kisa? Pou ou menm ou panse m pa konn anyen? Konnen kisa cheri? Li pa kouzin mwen vre? Ou sezi? Antouka, pa bay tèt ou pwoblèm paske li ban m yon bon nouvèl. Ou pa ta anvi konnen? Ki nouvèl li ye la? Ok, ban m di w. Mwen te konnen Lòli pa kouzin mwen vre. Lè ke ou te di, ou te bay nou chak yon randevou. Mwen menm ansanm avè l nou te gentan konn sa. E n te gentan rankontre avan sa tou, nou ta fè diskisyon, n apre n te vin antann nou. M kwè m konn tout bagay pou m pa di plis. Ban m ba w nouvèl la. Li pa bezwen w ankò. Ou fache? Oubyen ou kontan? Bon, cheri, pou m byen di w, m pa kontan. E rezon ki fè m pa kontan, se ke se pou manti mwen m te ba w li. Ok? E m konnen pa gen dòt pou lavi m pou le moman. Men rezon ki fè m te fè sa, se ke m pa t kwè nan ou ni nan li tou. E m pa sitou fache, cheri. Tande sa m ap di w. Sa k fè m di sa, se ke m te bezwen ekilibre nou pou m wè kiyès ki renmen m vrèman pou m te rete avè l. E sa k fè m te fè sa, se pou eksperyans ke m te fè avan sa te mal pase. A vrè di, m te oblije pè nan chwa m ap fè yo. M te oblije kòmsi m te vin pi pridan. Paske m pa renmen soufri, cheri. Bon, si m ap di m kontan kounya, se ke li. Sa m panse a se sa. M te toujou panse se ou menm ki renmen m plis e m wè sa jounen jodi a. Enben ok, m ta swete sa pa rekòmanse pou pa gen yon lòt fi. Lè sa kisa w pral di l ye? Sè m? Matant mwen? Oubyen kouzin mwen? Bon, mwen ki bliye, wi, lespri a pa t la. Kenny, men madanm mwen, cheri, men Kenny. Kenny. Youvi. E de m t ap pale w la, epi. Bon, baby m kontan wè w cheri. Mwen menm tou. M pap twò rete non, m pral yon kot a mesye la, m ap rele w pita. Ok. Bizou cheri. Wout. Gade tenten fanm nan misye ap reve la. Yo malad men. Yo, mesye, e pa fòt mwen non. M tèlman renmen manzè baz. Anfen. Yo ou fou baz. M pa fou non mesye. Men lanmou k koz sa. Pou jan fanm sa sot trip sou ou epi wap reve l toujou men. Tout sa fè pati de lanmou an men. Ou pa konn sa non baz. Sa gad dezyèm lòdè mesye. M oblije baz men kanmenm. Oh Letènèl. Mwen renmen manzè anpil baz. Yo Dave, sèl sa m konnen baz, pèsevere man, depi w renmen fanm nan yon jou lap jou kanmenm. E lap vin santi w menm nan li. Se klè man. M santi w renmen fanm nan paske a chak fwa m wè w menm kòmsi imaj fanm nan tou parèt nan ou menm menm. Sa vle di m kwè yon jou kanmenm se mwen k pral kòmsi parenn maryaj sa baz. Serye wi. Yo pèsevere man. Chak lè m wè w m anvi ba w fòs man. Yo Dave man, sa Kenny di an vre papa. Yo Kenny, men Bibi ap vini, ou te pale a misye man, sou bagay dènyeman man. Ah monchè pa pran bay tèt ou pwoblèm monchè, m te gentan pale avèk Bibi. Zakem yo. Ret relax, bon m te pale yon. M pa lontan non men tap pase non. E frè a wi. Misye nan baz la. Son bout frè li ye. Misye gentan pè wi. Pè pou kisa? M pa renmen. M la m poze. Wap fè sak bon. Nèg yo sispèk ak gen metye, nou sispèk konsa. Non, misye. M pral ba nou bagay, mesye. Nan nivo fistrasyon misye te gentan rive. Misye tèlman fistre. Non, monchè, m pa gen afè. Mwen eksplike nou kòman bagay la pase. E nan baz nou ye, nou ka pale tout bagay, mesye. Big, m gon sèl ti grenn bagay m ap di w. Ou konn sa l ye? Sa l ye la, frè? M p ap janm nan kont a youn nan blòdè m yo pou fanm. E prensip li ye tou. Alèz. Deja lady a menn, bon mete w alèz. Lady a se yon lady menn, m ap fòk. Men ou konn sèl gen m pa renmen se ke misye ap kraze lady a, misye pa mete m okouran menn. M kwaze misye mesye a lady a. Misye di kwè m. Misye esplike m sa. Misye di kwè m. M te ka pa sispèk wi. Li pa di mwen. Se pap li lage. M di oh! Men ou konn sa k fè kòmsi m moutre m ap bay misye dan menn. Bagay la senp. Paske si otomatikman menn m pa moutre m fistre, e di fanm nan te ka wè m pa pran l pou anyen bagay sa yo. Se di gen de bagay w ap fè menn. Ou jwe an smak tou menn. Fanm nan pou sa kem yo. Ou pral pran ata gaz ou. Non, alèz, alèz. Yo, kounya fanm nan nan mou fè men manzè jwe kout la konsa dous papa. Men sof ke men. Se sa m te di. Ou konn sa k bèl la? Sof ke men gon bagay si gen nèg e manche ap manche sou al kraze l gwòs nan men w. M ap jere tout bagay. W ap okipe l. W ap okipe l. W ap okipe l. Epi pitit la, Bibi ap gen pye ladan l, m ap gen men ladan l. Mwen ap di l tout sa fò m fè w kraze. M ap gon panse ladan l. Non, fò m fè w kraze tou. Ou te tout ap kraze l anba vre. Misye. Wi, misye vre. Baz, nou tou de di m menm bagay. Bibi di m manzè dous. Ou di m manzè dous. Fò m al konfime mesye. E m poko ale. E m poko ale. Ou te di de nèg pa manje nan sèl asyèt. Misye pa damou vre tande. Depi wè nèg la gentan wè yon lòt fanm anfas li, ou pa damou vre. Ou pa renmen l vre. Misye te chita la konsa. Baz, misye rete kwa la pou li tete l pou kont li. Ou le tete la. Ou kwè sa? Ou kwè sa? Epi lè m tande misye pral fè Wood. E la ou te la, e baz, ou pèdi wè. Yo, la pwochèn fwa site non m, m ap ba w 100 dola. Ameriken. Yo Dave, men ou dwe baz. Vini frè m. Wè la frè. Yo, ti jèn, ou konn sa w pral fè la? Lè ou wè Elize ak Chacho. E di met granmoun sou ou, fè valè baz la. Alèz. Plip, plip, pliye. So, mwen m te gentan di Bibi mwen renmen mouvman w fè a baz. Depi fanm nan wap flate l twòp baz lap toujou fè tenten. Ou wè kou fè yon reyaksyon, ou wè kòman l ye kounya se li kap chache w baz. Ou gen wè tèt li cho, li pase tout kote la. Li jwenn ou la la baz, ou konn sa pou fè sèlman? Pwouve sa w ye epi pou tou close li. Sa ke yo? Plip, plip. Sa m gen avè w menm? Sa m te fè w k fè w chanje avè m konsa? Ah bon! Ou panse ke avè lè m t ap vin lakay ou an ke m te wè patnè a, pandan ke m ap pote yon flè pou ou, pou m kwaze w ap sot lakay ou a misye, ou panse ke li ta fè m byen, pandan ke ou konnen m renmen w lan? Kisa m te fè w menm? Ou nik kwè m ap soti lakay mwen avèk yon moun, sa k pwouve w, sa k pwouve w yon bagay li ye pou mwen? Ou konn tout fanmi m yo? An, se pou sa k fè w ap ban m dan konsa? Ou te panse patnè a se yon bagay li te ye pou mwen? Ou pran 3 sos sou mouda a monchè. E m santi ke si m t ap ba w manti, ou t ap gentan avè m deja. E gen anpil fi ki renmen lè gason ap ba yo manti. E nan nivo m mete w lan, m pa kwè gen lòt gason k ap mete w nan nivo sa. Pandan m bese tèt mwen ba m mete w anlè. Pafwa lè m lakay mwen, so m ap imajine bèl pawòl m ta di w, men lè m devan w, so tout bèl pawòl yo vole. Ou konn sa w fè mwen? Fè efò a, e pawòl w ap repete lè w lakay ou yo, lè m devan w lan, fè efò a pou di m yo, paske mwen, m ta byen renmen ede w tou. Men m pa konnen w vrèman. M pa konn kisa k ap degaje nan ou menm, m pa konn kisa w resanti. Donk, ou pa montre m vrèman ou menm. Sa w di a m pa kont li non, men m pa konn si lanmou m gen pou ou, ou genyen l pou mwen tou. So m pa vle li gentan bo kè m poutan ou ka brize kè m. Ban m di w, m pa janm bay yon moun tout atansyon sa non. Ou panse jan w wè m nan e konsa m ye? M panse sa. Oh, vrèman? Men kòm ou di m, m panse ke. Ou jwenn anpil tan nan men m wi. E sa w di, ban m kanpe devan w lan. Non, ou just pa pwofite l. Ou just pa pwofite l. Antouka, se nan wout mwen m prale. Salye mesye yo pou mwen, tande. M te byen kontan ti pale sa epi vwa w te manke m. Kòman w ye menm? M la cheri, m poze. Ou te manke m wi. Te manke m tou wi babe. Kòman w parèt biza konsa? Ah, ou konnen cheri. Gon bagay k ap domine m depi lontan donk m byen kontan dèske w vin la tou paske m te bezwen di w yon bagay, konprann. Sa l ye la menm? Donk, afòs ke ou konnen ke m renmen w anpil, pa vre? E ke nou gen plizyè tan ansanm, e tout bagay ap byen mache antre nou, donk. Men, sensèman, m ap di w, gon jan w ap reyaji dèfwa ke m pa twò renmen. E m santi ke w pa fè m konfyans tou. M pa konn si se aprè bagay ki te fin pase a Bibi an, depi lè sa ou pa janm rele m, ou just poste nan ou menm ke m pa twò feel. E m santi relasyon nou an gon trè grand fay ladan l. Cheri, si se mwen menm ki koz sa, m pa gen pwoblèm, m ap fè yon fason pou m ka ranje sa. Fò m esplike tou. Ou mèt poze. Dayè m gon tris nouvèl pou ou. M pa t vin sou fè bagay serye. Oh! Ah bon? Konsa menm? Ou fin fè m damou, ou fè m kite nèg mwen pou ou kounye a w ap di konsa ou pa t vin sou bagay serye? Oh, si se konsa, m pa gen pwoblèm non. M ap fè w regrèt sa w fè a, oke?